Bonjour, bonsoir, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Se zanmi w frè Plezi ki vin pataje avèk ou la parole de Dieu. Jodi a n ap pale nan Lik chapitre 9 vèsè 57 a 62. Kòman swiv Jezi? Kòman pou yon moun swiv Jezi? Le pli souvan predikatè nou yo komèt anpil erè nan fason ke yo anonse nou levanjil la. Pafwa m konn tande gen de predikatè ki di, vin jwenn Jezi, tout bagay pral rezoud pou ou, vin jwenn Jezi ou pral gen kay, Vin jwenn Jezi, ou pral gen rezidans. Vin jwenn Jezi, ou pral marye, ou pral fè pitit, eksetera. Epi lè moun nan vin jwenn Jezi, anyen pa janm mache, aprè de twa mwa l chite. E se nòmal, ou te mal anonse l levanjil la. E pafwa m konn tande moun yo menm chante yo di, levanjil ou dous, ou dous, ou pa gen parèy, ou pa gen pa. Non, levanjil pa dous. M pa konn ki levanjil w ap fè. Si w ap fè yon levanjil jan w ye w ye, Sa w fè w fè wi, levanjil sa l dous. Men levanjil Bib la ban m dwa pou m fè a, levanjil apot yo t ap fè a, se pa yon levanjil ki dous. Se rezon ki fè m toujou di w, kèlkeswa predikatè w wè k ap preche w fatra, pa swiv li, pa tande l. Depi yon predikatè, li pa vin pale w de sali, li pa vin pale w de wayòm, chache premyèman le wayòm e la jistis de Dye, pa tande l. Paske pou w sove, e pa kay k ap fè w sove, e pa rezidans, e pa machin. Non, sa yo se degi yo ye. Yon moun ki dakò pou l swiv Kris, amèn. Homme de Dieu a pral ekri pou l di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Se rezon ki fè nan Lik, chapitre 9 la, e apati di vèsè 57 yèm nan, Jezikri pale ak twa pèsonaj diferan pandan l nan wout vè Jerizalèm. Premye pèsonaj la apwoche, li di, Seyè, je te suivrai partout où tu iras. Jezikri fè yon etid de misye, Jezikri gad misye, li di, m ap di w yon bagay nèg, Les renards ont des tanières, les oiseaux du ciel ont des nids, mais le Fils de Dieu n'a pas un lieu où il puisse reposer sa tête. Jezikri di misye, ou wè chat mawon yo, yo gen kote pou y al repoze tèt yo wi, ou wè zwazo yo, lè l pral nan nwit, yo chache nich yo, ou wè mwen w ta renmen swiv la, m pa konn ki kote m ap dòmi aswè a. Se rezon ki fè nan Lik chapitre 9 vèsè 23, Jezikri di si yon moun vle swiv mwen, amèn. Premyèman, se pou l renonse ak tèt li. E se pou l pran kwa l, amèn, chak jou, epi pou l swiv mwen. Kisa kwa a senbolize? Kwa a senbolize yon moun ki ta dakò pou l swiv li, mè frè e sè. Se yon moun ki ta dakò pou l non sèlman abandone tèt li e abandone lemonn, depann totalman de Kris. Sa vle di, yon moun ki vle apwoche bò kote Kris, fò l kwè dabò. Li pa dèyè kay li vini, li pa dèyè rezidans li vini, li pa dèyè machin li vini. Li vini dabò pou l konn Bondye, paske lafwa vyen de se kon antan. Yon moun ki dakò pou l swiv Kris, se yon moun ki dakò pou l kwè. Epi pou l abandone de tèt li, pou l abandone tèt li de tout konesans, de tout richès, de tout sa l te posede, menm si l te yon gran entèlektyèl nan lemonn, menm si l te yon gran filozòf, menm si l te yon gran doktè, li te yon gwo agwonòm, men depi l dakò pou l swiv Kris, se pou l flechi jenou. Amèn. Pou lèzòm de Dye priye avè l. E pou yo di l byenvni. Epi pou l chita nan lansèyman, lapawòl. Epi pou l konnen kòman swiv Jezi a. Swiv Jezi a pa dèyè kay. Sispann chache fatra. Lè a rive legliz la pou se Jezi pou n chache. Lè a rive pou n sispann chache grimas, men pou n chache Kris. Epi Jezi ki di misye, swiv mwen an pa fasil non. Non, gon òm rich ki apwoche li di, Seyè, m ta renmen, m ta renmen swiv ou, m ta renmen sove wi. Epi Jezi ki bay misye kòmandman yo nan Lik chapitre 18, apati di vèsè 18 jiska vèsè 24. Epi Jezi ki fin bay misye kòmandman yo, misye di m obsève yo. Jezi ki di, gade, ou wè tout sa w genyen, vann yo, separe yo bay pòv, epi lè w fini, vin swiv mwen. O, misye ale tou tris. E Kris di, si yon moun vle swiv li, nan Lik chapitre 14, vèsè 33, se pou l renonse ak tout sa l posede. E li di avèk mesye disip yo, li pi fasil pou yon chamo rantre nan yon zegwi pase pou yon òm rich. Sa pa vle di ke yon moun rich p ap sove, non, non. A Jerizalèm, te gen yon wout ki egi. Kèlkeswa chamo ki vle pase nan wout sa, se pou l bese do l. Amèn. Kèlkeswa rich ki ta renmen rantre nan wayòm syèl la, se pou l bese do l, pou l depouye tèt li de richès li. Dayè, jan mond lan difisil la, l ap ekstrèmeman difisil pou ta wè yon kretyen ki gen kè pou l ta rich. E m pa ka konprann kòman yon kretyen fè milyonè ann Ayiti. Yon peyi tèlman gen mizè, tèlman gen moun ki gen pwoblèm, lopital jeneral, gade pa gen dèlko. Kòman yon pastè fè rich la a? Li san kè! Moun pye atè, timoun nan lari, epi nèg la gen kòb labank k ap gate. Epi w di w ap swiv Kris, w ap swiv lakris? A mesye, an nou bay vag. Pou l swiv Kris, fòk li vann tout sa l genyen. Paske yon moun ki gen richès sou do l, yon moun ki kwè nan richès li, li pa ka swiv Kris. Se pou w renonse, amèn. Si kay ou a anpeche w sèvi Bondye, ou pa ka swiv Kris. Si travay ou ladann nan, bòs ou a, ou tande l plis. Dayè n ap gade yon bagay, n ap wè nèg pastè kounye a, yo tande leta plis ke Jezi. Ou pa wè sa? Dayè, Jezi nèg yo, Jezi di nèg yo kite adiltè, nèg yo kontinyèlman nan adiltè. Epi leta di nèg yo 1 mèt 50, tout nèg 1 mèt 50. Sa vle di, yo plis obeyi a lòm ke Bondye. Jezi di misye, pou swiv mwen, se pou renonse ak tèt ou. Pou swiv mwen, se pou renonse ak tout sa w posede. Yes! Paske swiv Kris pa fasil. Epi dezyèm pèsonaj la, Jezikri di l, E ou menm, vin swiv mwen. Misye di, Seyè, pèmèt mwen ale dabò antere papa m. Jezikri di, Non! Laissez les morts ensevelir leurs morts. Ou menm, vin al anonse bòn nouvèl la. E nan Matye, chapitre 10, vèsè 38, vèsè 37, 38, yon moun ki vle swiv li, fòk li pa renmen fanmi l plis ke Kris. Yon moun ki vle swiv li, fòk li pa renmen pitit li plis ke Kris. Sa vle di, Kris pa dakò pou pèsòn k ap swiv li renmen fanmi l plis ke li. E sa sa vle di wi. Sa pa vle di ke si w gen paran w ki mouri pou pa al antere l, non, non. Men Kris vle di, paran w pa ka gen plis enpòtans pou ou pase m. M konn gen anpil kretyen ki tèlman renmen pitit yo, oh mwen menm pou pitit sa, m prè pou m al nan lanfè, pou pitit sa, m prè pou m met men m nan dife. Non, ou pa ka swiv Kris. Non. E si pitit ou a pap fè levanjil serye, se pou mwen di l bon m kay la. Paske nou rive nan yon moman la kote levanjil la pa jwe. Moman griyen dan fini, moman blag la fini, moman fè kòb la fini. Se moman pou jenerasyon Jozye a leve, pou levanjil laryè sezon preche, pou Jezi retounen. Ou pa ka atache ak fanmi w plis ke Kris. Ou pa ka renmen mari w plis ke Kris. Ou pa ka renmen madanm ou plis ke Kris. Si yon moun vle swiv mwen, si l renmen madanm ni, fanmi l, paran l plis ke mwen, li pa digne de mwen. Si yon moun pa prè pou l divize, li pa prè pou l swiv Kris. Yo montre nou ke levanjil la se yon bagay ki dous, se yon bagay ki fasil. Non! Non! Non, non, non. Non, levanjil pa fasil. E gen yon twazyèm pèsonaj, amèn, ki apwoche. Epi Jezikri di, Swiv mwen non. Epi misye di Kris konsa, Pèmèt mwen dabò al pran konje de fanmi m, aprè m a swiv ou. Jezikri di, M ap di w yon bagay, kèlkeswa moun ki met men, amèn, nan travay sa a e ki gade dèyè, li pa diy pou l swiv mwen. Yes! Se rezon ki fè nan Jenèz chapitre 19, le vèsè 26 osi, lè zanj lan di madan Lo, kite vil Sodòm e Gomò, pa gade dèyè. Epi madan Lo li menm, ki sonje Tiana, ki sonje televizyon flat screen, ki sonje bèl machin, epi l vire, epi l tounen sèl. Nan levanjil sa, mè frè e sè, pa gen dwa gad dèyè. Kèlkeswa moun ki dakò pou l swiv Kris, se pou l swiv Kris san regrè. Amèn, amèn, amèn. Leve men w kote w ye a, di san regrè, m kite peche, m kite peche a nèt, m kite fònikasyon, m kite l nèt, m kite adiltè, m kite l nèt, m kite rize, m kite l nèt, m kite pederas, m kite l nèt, m kite lesbyèn, m kite l nèt, san regrè, m kite lemonn, m kite rara, m kite l nèt, m kite kanaval, m kite l nèt, san regrè. Amèn, amèn, amèn. M kite vye grimas lemonn yo, m abandone tout bagay pou m swiv Kris, m kite yo nèt. M pa ka swiv Kris pou m regrèt. E kèlkeswa moun k ap tande m, si w swiv Kris, ou toujou ap gad pantalon, si w di w ap swiv Kris, ou toujou ap gad zanno, toujou ap gad chèn ou, ou pa ka swiv Kris. Non! Se pou w abandone epi pou w ap swiv Kris san regrè. M renmen otè sa k chante li di, san regrè. Amèn, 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 amèn. San regrè. M ap swiv Kris san regrè. M kite vòlò, m kite l san regrè. Ayayay. Konbyen moun k ap di sa avè m maten an? M kite lemonn, m kite lemonn san regrè. Mach lemonn pa pou mwen ankò. Rap lemonn pa pou mwen ankò. Amèn. Tropicana pa pou mwen ankò. Djaz pa, amèn, amèn, amèn. Kanaval pa pou mwen ankò. Mwen kite yo san regrè. Yes! Nan Mak chapitre 10, apati di vèsè 28 jisko vèsè 30, Pyè di, O Mèt, nous avons tous quitté et nous t'avons suivi, e nou menm kisa n ap jwenn an retou? Jezi ki di Pyè, m ap di w yon bagay, kèlkeswa moun ki dakò pou l kite, amèn, pou wayòm mwen an, fanmi l, byen l, kay li, pitit li, l ap resevwa, 1, dans ce siècle-ci, 100 fwa plis, ay, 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 e l ap resevwa, dans le siècle à venir, la vie éternelle. Oh! Alelouya! Si w kite youn pou Kris, Kris ap ba w 100. Ayayayayayayayay. Si w kite yon kay pou Kris, Kris ap ba w 100. Se rezon ki fè m anvi pale ak yon moun la. Ayayay. Si travay ou ladann nan, l enpeche w lapriyè, ou ladann 24 sou 24, l enpeche w sèvi Bondye, ou mèt kite l. Kris ap miltipliye benediksyon w 100 fwa plis. Ay. Woy, woy, woy. Si pitit la anpeche w sèvi Bondye, Bondye ap ba w yon lòt fanmi. Ayayay! Bondye ap ba w de lòt zanmi, de lòt manman, de lòt papa. L ap miltipliye yo 100 fwa plis dans ce siècle-ci. Ay! E l pral ba w dans le siècle à venir la vie éternelle. E twazyèmman, l ava kouwone w. Oh! Konbyen moun ki ta renmen resevwa 100 fwa plis, abandone pou swiv Kris? Hey! Abandone peche pou swiv Kris. Hey! Abandone travay sa pou swiv Kris. Woy! Ayayay! Abandone kay sa pou swiv Kris. Woy, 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 woy. Èske m ap pale avèk yon moun maten an? Pou swiv Kris, fòk ou abandone pou swiv li. Fòk ou dakò pou kite, pou resevwa. Ay! Kite peche a, swiv Kris. Pa enkyete w, Kris gen kontwòl. Ayayay! Si w vle resevwa 100 fwa plis, kite e swiv Kris. Ay! Li di Pyè, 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 pa gen moun ki kite pou wayòm mwen an pou li pa resevwa 100 fwa plis, le centuple, dans ce siècle-ci et dans le siècle à venir, la vie éternelle. Ayayay! Si w ta renmen monte nan syèl la, abandone peche, abandone sa k sèvi w, sa k anpeche w sèvi Bondye a. Gade, òm de Dye a pral ekri pou l di, si se zye w, rache l, si se men w, rache l, sa sa vle di? Si se pwòch ou a, si se travay ou a, si se biznis ou a, si se kay la k anpeche w sèvi Bondye, kite l! Paske swiv Jezi se pa yon bagay ki fasil. Epi Jezi ki di, swiv mwen non frè m. Ou mèt swiv mwen, lè w fin abandone tou, epi swiv mwen. Mwen menm mwen va repare w. E kèlkeswa moun maten an ki dakò pou l swiv Kris, ou mèt kite, epi swiv Jezi. Wa va resevwa le centuple dans ce siècle-ci, e wa va resevwa lavi etènèl. Ke Bondye nan gras li va beni w, va kondwi w. Se te zanmi w frè Plaisir. Bondye avè w.